Sa ka fèt tout fanatik Dimilòm yo, m espere kòmsi nou tout anfòm. Bon, nou te fè yon show ansanm avèk Fredley Jean Baptiste. E show a, nou te pale anpil bagay ladan, men m te plis pale kòmsi de bagay menm sa k rive m, de, konprann non. So, menm si m pa bay tout detay, m di se atis ki frape m, men m poko bay li, se nan mizik lan n ap tande ki atis ki fè m sa. Konprann? So, Rutshelle se yon bèl atis. E jounen jodi a m wè kòmsi m pale yon bagay, nou plis fokis, n ap pataje sa pandan gen lòt bagay pou n pataje. So Rutshelle, m renmen w anpil cheri. Ou se yon bèl atis, m ta renmen nan nivo w. So si m di yon bagay ki pa fè w byen, so mwen eskize m devan w cheri. Mwen eskize m devan w. Paske m pa ka di si l pa fè w byen non. M gentan santi l pa fè w byen. M gentan santi l pa fè w byen. Se yonn nan rezon ki fè m fè videyo a la, pou m di w eskize m cheri. E pa.